Milatres! Milatres! Ey, ti pa bon, w pa fout tande m ap rele w. M ap rele w, w ap fè si. Hein? Ban mwen, ou menm nèg sa, kòman nou ye konsa? La atè nou manje, chen nou ye? Kòman nou fè frekan konsa? M ap pase nan wout mwen kareman ou wè m w ap rele m ti pa bon. M konn fè ti pa bon avè w. Oh, e pa ti pa bon ye? Fwote do w atè tande. Man m gen pou m fè nou konn moun tande, m gen pou m fè nou respekte m. Asyèt katon, y ap rele w w ap fè stil. Sa w te ye? Ey, grapyay, ou pa wè m? Gade m pou w wè m nan. Ou pa wè m? M vire w, m pa wè w. M tounen w, m pa wè w. M pa wè moun ki rele m nan. Gade m ap fè w respekte moun. Gade fout, ap fè timoun dò sou konn se ti disèl ki mare nan twal sal nan kay vwazinaj. Sa w te ye? Sa k te ou menm nan? M vire w m pa wè w, m tounen w m pa wè w. Vire m ou pa wè m, ou tounen m ou pa wè m. Lò kote w ap wè m menm? Kote w ap wè m la? Respekte moun tande, granmoun deregle. E fout, sa w ka fè m? Sa w konn de mwen? Sa w fout konn de mwen? Ou mèt tann mwen la tande, granmoun deregle. Ah. Ou mèt tann mwen la tande, m ap fè w respekte moun. Sa n ka fè rès nan tè? Mwen ou ye chak vandredi son enpòtan. Sa nou fout konn de mwen? Mwen menm wi, bon m ap kanpe la. Mwen sa k genyen an. Mwen menm rès nan tè, kite m tande ti mizik mwen. Gad yon tenten menn, pou dat map tann manzè la m poko ka janm jwenn manzè menn, sak pase menn, manzè poko janm ka vini menn, sa manzè ap fè dèyè a toujou menn, oh shit menn, m santi m ta kèt, ke m pa di sa m ta pral di a pase m pap baw manti menn, kèt menn, shit banm. Se pou m fè l met ajenou nan pye m pou l ap mande m padon. Oh cheri, pou dat map tann ou la, sa w tap fè toujou? On ti sanzave m jwenn deyò a la ki kenbe m, e pa de betiz sal li pa di m non. Oh, ki dwa ti sanzave a pou l ap joure madanm mwen? Mwen menm mafya a? Ki dwa ti sanzave a pou l ap joure madanm? Cheri, nan montre m. Shit man, ti sanzave a pa ka gen dwa ap joure madanm mwen, mwen menm wi. Shit. Oh cheri, pouki w ap mande m konsa? Men ni cheri, men ti sanzave a, men ni, men ti sanzave a. Oh, yo, kòman w fè madanm mwen nan lari, epi w pran l, ou joure l, sa k pase menm menn? Sa k pase? Wi. Kòman, fanm nan madanm ou? Ou wè madanm mwen nan lari menn? Radòt, sa k genyen? Yo, ou pa janm konn sa ak mwen menm? Sa k fè? Ou pa janm konn sa ak Bat li cheri, bat li, bat li. Li frekan twòp, bat li. Pa de betiz li pa di, bat li cheri. Dènye fwa, dènye moun ou joure, Wi. M te di m ap fè w met ajenou nan pye m. Men lòt bò a nèg bay yon lòt kalòt ankò. Wè menn, wè, ou pap janm fè sa ankò. Gade wè mwen menm. Wi. E mwen ki poko rès nan tè a wi. Pale m de wi. Sa E mwen menm ki te tchwe Jacques Six wi. Mwen menm wi. Hey! Mwen menm ou bay kalòt nan vizaj li. Wi se wi sa w fè. Se mwen menm ki te fè dekale fwa wi. Oh. Mwen menm ki te fè dekale fwa wi. Se mwen menm ki tchwe Jacques Six wi. Aktyèlman la Jacques Six Akayè ap plante bannann. Mwen menm nèg Akayè wi. Kisa? Mare papa. Ey, ey, ey. Mwen menm nèg Akayè wi. Ey. Silvouplè, kisa? Silvouplè, remèt mwen kalòt la. Remèt ou kalòt. Men m pa la pou bay nèg kalòt zanmi. Men m pa la pou bay nèg kalòt frè. Men m pa la pou bay nèg kalòt. Silvouplè, se pa fòt mwen non. Reda nèg, e di w konnen m. Non, ou konnen m pa. Kèt. Sa w gen nan kò w la ti nèg, e se m konnen w. Remèt ou kalòt. Wè kalòt sa la, fò te dakò m fout yon kalòt marasa. Ah, men pou m pa mouri papi, ban mwen l. Kalòt la? Wi papi. Ah, radòt nou p ap sispann. Gade, wè nou menm, nou pa konn moun, n ap moute sou moun. Bann fout makak.